Bonjou, bonswa, sa depann lè ou pral gade ti videyo sa. Si se maten, m ap di w yon gran bonjou, kòm toujou. Si se aprèmidi, m ap di w yon gran bonswa. Byenveni sou chanèl mwen an. Mèsi avèk tout zanmi m yo ki fè m kado yon abòne, yon kòmantè, yon like. Mwen di nou gran mèsi, gwo tonton mèsi. Mèsi ou menm tou k ap gade ti videyo sa. M espere se ti videyo sa ki fè w ban m yon abòne, yon kòmantè, yon like. Pa bliye envite zanmi w, fanmi w vin abòne sou chanèl mwen an. Mèsi, m ap tann nou. Yon gran tonton mèsi. Mwen gen yon ti videyo pou nou jodi an. Videyo jodi a se yon prank sou Daly. Konsènan de mennaj li an, m pwal prank li sou li. Daly vin nan tounaj, m pwal rele l la, m ap di l, Daly, apa m tande tè pa gen nou kwè, espere ti prank sa pote yon bon ti bagay pou nou, ke l fè nou ri, se li menm ki pral fè nou envite zanmi nou, fanmi nou, vin abòne. Mèsi, mèsi, mèsi anpil. Ret branche, nou wè. Pa bliye, yon like. Daly! Wi! Kote w ye la? M ap vini, sa gen? M ba l, yon bagay mwen esplike w. Sa w gen la? M pa gen anyen non, m pale w, yon bagay m te gen pou m di w depi avan mwen ye. M poko menm fini menm non. Sa w t ap fè la toujou? Lè a rive pou m al nan tounaj lan, m fè sa. Sa w gen la? Ah, yon ti bagay m te gen pou m esplike w. Talè m pral fini. Talè w ap fini. Ban m di w. E, poukisa ou menm ansanm avèk Luckner ou oblije gen yon lòt gason sou li? Paske m aprann ke chak lè w gen yon ti kont ansanm avè l, e poutèt lòt mennaj la w genyen an, w ap ba l pwoblèm jis pou w ka rete ansanm avèk lòt nèg la. M pa konnen. Si ke w ap kite moun nan, esansyèl lan, rele Luckner, di Luckner, a, nou te renmen, nou pa renmen ankò, epitou that's it, sa fini. Men m pa wè rezon pou w ap bay pwoblèm. Kote w jwenn nan bagay sa, Rose? Ah, konsa m tande. Mwen ou konnen zanmi m ou ye, m jis pa ka kenbe sa. M mete w alèz, m di w sa. Mwen menm ki gen lòt nèg lan. Wi, ou menm. Moun sa pa konn sa l ap di a. Kòman sa? Li pa konn sa l ap di a. Kòman, mwen menm ki gen. Ou menm, bon, di m se ou menm Daly. Kiyès ki di w sa? Liknè? Enben, gen yon lòt Daly, gen yon lòt Liknè. E pa Liknè ki di m sa, Liknè pa ta janm al esplike m bagay ou, kòman l ta pral fè esplike? Ou pa konnen anyen pa janm chita, de moun a imedyatman ke di pawòl. Genlè isi an gen vèmin anpil, mwen menm. Kote w jwenn nan pawòl sa la ou? Enben se sa m tande pitit e sa vrèman fè m mal. Moun sa pa konn sa l ap di a. Se poutèt sa w rele m nan w ap pale ansanm. Wi, m te gen pou m te esplike w sa, jis si se vre, mwen menm sa m te ka di w, si se vre w ap jis di Liknè ke nou pa ansanm. Kòman pou m di, bon e pa vre mezanmi se Liknè sèlman m genyen, e pa vre kounye la pou m al di, pou m al di Liknè. Moun sa pa konn sa l ap di a. Franchman, non, franchman moun sa pa konn sa l ap di a. Li tonbe sou tèt. Se pa kesyon tonbe sou tèt. Wi, sou tèt moun nan tonbe. Ou pa bezwen fache, m jis se zanmi m ye, m rele w m di w bagay la, men m pa fache pou fache pou sa. Si gon bagay pou aranje, w ap aranje bagay la, fini. Non, ou pa ka di m sa, Rose. Franchman ou ka nève m, ou pa ka di m sa. Men ou pa bezwen nève sou mwen. Non, m pa nève sou mwen. M pa t ap ka fè sekrè. Paske se zanmi w ye. Imajine w nou nan menm pwodiksyon, m pa wè rezon si m tande yon bagay pou m ta di m ap fè an kachèt avè l pou se lòt moun pou m ap mache di sa, m t ap twouve sa raz anpil. Èske ou panse, ok, nan ou menm ou panse se e verite? Ou te ka fè l vre. Kòman pou m te ka fè l lan? Gade kòman Rosie ap nève m mezanmi. Kòman pou m te ka fè l lan? Franchman, franchman, m pral rele Liknè epi tou m pap nan tounaj ankò. Oh, ou pa bezwen kite, poukisa w pa kite la? Ou pa bezwen kite, poukisa w pa kite? Non, kòman si m gen yon moun epi tou pou tande pou m di, pou lòt moun ap sal non pou m gen yon lòt moun ankò, non, m pa renmen sa. Enben, pou rezon sa pou di pou kite pwodiksyon an, poukisa la? Ou pa bezwen fache, bon e mwen menm ki di w bagay lan. Èske, bon, m pa renmen moun ap fè manti sou mwen. Bon, m ka menm rele moun nan la menm mande w pou m di konsa èske se pa. Ki moun ki di w sa? Poukisa w ap rale a? Bon bagay lan verite w ap rale toujou. Kòman, m, franchman w nève m kounye a la Rosie. Franchman w nève m. Kiyès ki di w sa? An men rele moun nan. Si w pa gen kat men telefòn mwen rele moun nan. M pa bezwen rele moun nan. Si yon moun ki di w, non, m pa fache avè w non Rosie. Franchman m pa fache ansanm avè w men si yon moun ki rele w ki di w sa, rele moun nan. Si w pa gen kat, m gen kat sou telefòn mwen, rele moun nan. Non, pou evite kont, m pa ka nan rele moun nan. Pou evite kont, paske mwen menm e zanmi m ye, m jis rele w, m di w sa. Dakò? Ou pa bezwen fache, sa w genyen? Apa w ap kriye? Oh, mezanmi, m pa renmen moun fè manti sou mwen non. Oh, menm pou ti bagay sa menm pou kriye? Oh. Ebyen, lè moun nan di bagay la, se karaktè w pou ranmase, ou pa nan griyen avèk tout moun. Kòman w karaktè pou ranmase a, Rosie? Sa Rosie ap di la a? Ah, ebyen ok, an nou vag. Vire fas ou. Gade la pou wè. Voye je w la pou wè. Gade! Bon se bagay sa. Anmwey! Se yon prank. Gade, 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 wè kamera. Franchman, m pa panse se yon bagay serye. Gade mezanmi, gade, gade kòman ki tan ap kriye. Mezanmi, gade je l pou wè. Franchman, ou fè m nève. Gade kòman w travay Rosie avè m, mesye. Voye je w, di Team Rosemana, vini, vini cheri doudou, konnen mwen menm avè w nou pap ka gen pwoblèm, vini, vini. Non, m tap di team, kòman, m ap makiye m, gade ou menm kòman w gentan byen bèl. Epi tou mwen menm kounye la, kounye la w tonbe nan prank. Ann ale avanse, vire gade kamera pou wè, di Team Rosemana. Gade yon koze, gade, gad travay li. Di Team Rosemana la kounya. Ou fè m nève la, franchman ou fè dlo sot nan je m la. Wè timoun, wè, li kriye an di. M pa renmen, m pa renmen lè moun ap fè manti sou mwen non. Ou wè gwosè manti, ou wè gwosè manti doubout la fè sou mwen. Ou wè gwosè manti l ap fè sou mwen. Team Rosemana. Mèsi. Mèsi avèk tout zanmi m ki te pran tan yo, pran san yo pou yo gade ti prank sa. Si nou te renmen ti prank sa, di m. Banm yon like, yon kòmantè, dim sou kiyès nou ta renmen pou m prank ankò. Mèsi! Pa gen pwoblèm, m ap pran l. Bye bye! Li di m konsa li gen yon prank pou mwen mezanmi. Kè m sote, kè m sote, m poko konn ki. Jamè li fè m nève. Ciao!